M ap di bonswa, bonjou tout moun. E alò ap gad videyo sa. M vin fè yon ti pale de nèg yo rele polisye sa yo. Mesye, m kwè nou gen san tou. M kwè nou gen fanmi, nou gen ti sè, nou gen ti frè. Nou gen manman e anpil nan nou, m kwè manman nou la, papa nou la, mesye. Imajine n byen. Pou n di n ap mennen yon operasyon. Se vre, lapolis se dwa l pou l mennen yon operasyon, tout lemond konn sa. Men pa ti malere, mesye, ti malerèz ki pou ap peye kòd kase a non, mesye. Nou pa ka yon fòs legal pou yon pèp ap vote yon gwoup ki pa legal non, mesye. Èske nou pa santi se premye fwa sa fèt? Pou nou yon kote ki gen yon baz ilegal, ou pa wè pèp ap leve kont li. E menm nan nou, m kwè anpil nan nou ap plenyen pou bagay sa. Pou nou yon pèp ap vote yon bò ki ilegal, sou yon kò ki legal, e Ayisyen n ye tou mesye. Fò n gen santiman tou mesye. Fò n gen santiman menn. Lè nou bloke yon lari konsa mesye, n ap fè pèp la ap mal fonksyone. Nou menm tou, e Kawoli li menm gen biznis li menm lè lari l bloke, lè l met ti polisye gang li yo nan wout lan, ap pete katouch. Wè depi nou vin la, e katouch n ap pete san rete, bon nou pa achte katouch, nou konn pri katouch. Bon Kawoli gen dwàn li, depi l gen kès bal li, pil bal li, bon l konnen l konn kote l ap depoze l yo pou nou. Li gentan konnen pa gen anyen k ka ba l arè. Biznis li ap byen mache. Ou wè depi nou vin la n ap pete katouch, pete katouch, pete katouch, nou janm wè gen yon grenn nèg ki reponn nou. Kote n gen bal envalib. Jan bal chè. Kote n gen bal envalib. Kounye a n pral pete katouch avè nou. Ou wè n gentan pati pou 2. Ou wè n rate nou. Pa panse twazyèm nan nou prale non. Tande, nou gentan pati pou 2. La n gentan montre m, m santi bagay mwen an. Tande, m gentan santi bagay mwen an. N pati pou 2. E twazyèm nan pa panse n prale. Ou wè yè n kole? Nou mèt di mèsi. Ginen yo tou wi. Nou mèt di mèsi. Tande, n pati pou 2. Non, non, 2, 2 jou swivi swivi. Nou 6, 7. Wè pwochènman, pa panse n prale vre. Tande. Pa panse n prale vre. Epi tou, nèg Kafou yo, nèg Lanbi, Gresye, mesye. M kwè ti pèp sa yo e pou nou yo ye. Yo plis pou nou ke pou mwen. Imajine n byen pou nou mesye, lè n pran wout nou fèmen l konsa menn. Nou pran wout nou fèmen l, nou fè pèp la pa ka fonksyone. Nou di, o, toutan nou pa kite anba a, nou p ap debloke wout lan. Kote m pral kite la? Ay lakay mwen m ye mesye, timoun Mayani m ye. Pil fatra k ansanm avè nou yo, ti gratè k ansanm avè yo, mande kibò m fèt. E gen anpil ladan yo tou ki te bon zanmi m e ki te renmen m tou wi. Gen anpil ladan yo. E yo konn sa byen. E yo konn sa byen tou wi frè. Tande? Yo konn sa byen. Kounye a n ap di yo toutan nou pa kite zòn nan, kounye a nou bezwen kite zòn nan pou n vin enstale lòt gwoup gang nou la. Gade, sou 100 pou n moute nan Mayani. Sou 100. Tande, sou 100 pou n moute nan Mayani. Kounye a nou panse Mayani te jan l te ye lontan. Tande, nou bliye epòk, lè m te vini epòk 2000, 2021 ou kwè, 2021 oswa 2022. Lè nou te vin nan zòn nan, nou te fè yon ti batay avè nou. E n tèlman sanwont, nou pa janm di si n te kouri dèyè nou non. Nou fè nou menm sandal nou n kite bò dlo a. Lè nou vini, nou kite zòn nan akoz pou twòp inosan pa t viktim, menm ke nou te fè, nou te viktim anpil moun. Kounye a nou panse nou pa ta, nou ta pral fè menm bagay la ankò. Pou chak tan lè nou vini, ale pou n mache touye moun nan Mayani. E sou 100 n ap mache. E sou 100 n ap mache nan Mayani, paske Mayani pa, Mayani gen mèt, Mayani pa menm jan l te ye lontan ankò, tande. Aya san sèk nan Mayani. E pa jwèt ki gen la, tande mesye. Bon lè nou te vin la a yon sèl manch long, a 2 bout manch, nou pa t ka reziste. E kounya Mayani fin peri. E kounya n bezwen goumen. Kòm e lajan nou tou n ap fè nan lari paske bloke lari bon pou Kawoli mwen. Bon lè Bon, lè lari bloke, batiman l ap fout machin, al Miragwàn, Gresye, Leyogàn, tout zòn sa yo nèt, Okay, l ap fè lajan l. Kòman fè nou menm tou, bann ti polisye visye, pou n pa fè jounen anndan yon cha pou 5000 dola, pou 2000 dola? Poukisa n pa pote ban m fè pewòl nou pito, bann grapyay? E n konnen n kapab. Poukisa n pa pote ban m fè pewòl nou pito? Ke n ret nan yon cha, ke n ret nan yon cha, bòt nou santi mayas, nou p ap benyen, nou p ap benyen. Ret nan yon cha tout lasent jounen, fè grimas, di o, n ap mennen operasyon. Mande se konsa operasyon fèt. Wè sa yo pare pou nou, menm etwal nan goumen pa konnen. Tande. Wè nou menm, nou pa janm tèt cho nou menm. Wè e poze n poze nou, nou travay plan nou pou n goumen nou menm. Nou pa goumen san plan nou menm. E n pa fè tèt cho. E n konn sa, kòman Gran Ravin ye deja. Anpil nan nou konn Gran Ravin byen. Nou konn kòman Gran Ravin ye. Gran Ravin pa janm cho li menm. Toutotan w ap anmède l, w ap anmède l, w ap anmède l, li poze l pa janm di w anyen. Jan n konn abitye fè nou an. Wè toutan n ap anmède nou, n pa janm di nou anyen. Wè lè n ap pran nou an, nou pran nou. Poze cheri. N pati pou 2. Le 6, le 7. Poze w cheri. Lè n ap pran w lan, n ap pran w byen dous. E san plenyen tou. E p ap gen plenyen jou sa non. P ap gen plenyen moun pral monte radyo. Oh, nou touye sesi, nou touye. Non. Yeah, lè y ap frape a, y ap fè grimas la, kite yo fè grimas. Kite yo fè grimas. Sa m gen m konn asansè a gran li menm. Asansè a pa janm prese li menm. Toutotan ti egri an ap kraze kò l, kite l kraze kò l. Lè n ap pran l lan, n ap pran l byen dous nou menm. N ap bloke yon lari menn, fè pèp la pa ka fonksyone. Yo met bato yo sou lanmè a, rive anba bò griyo a. Yo met de ti grapyay ap touche pou yo. Wè nèg k ap touche pou nou yo, kite yo. Bondye fè n konnen nou menm, kijan n ye nou menm, e rete n rete, e van n ye nou menm, e pase n pase wè nou rive sou, paske n envizib nou menm. Tande. Wè nèg bato sa yo, moun k ap moute bato yo. E n konnen tou nou menm, nou pa janm fè fo fim. M ale avè ti pa ti kokobe. Sa n pran sou lanmè a se pa n. Tande, moun k ap moute bato yo. Sa n pran sou lanmè a se pa n. E piga gen plenyen non. Pou n di n ap fè nou abi non. Tande, paske si wout Mayani, nou menm ki kò ilegal, nou pa bloke wout lan, nou pa ka fonksyone. Menm nèg sa yo ki bloke wout yo, yo kreye biznis sou dlo a. Pandan n ap plenyen pou nèg sa yo. Nou dakò pou nèg sa yo ap riske vi pandan lamarin kanpe sou yon lanmè l ap voye bal. N ap voye bal ba li. Kounye a lè nou youn viktim. M konnen n ap konnen e akoz de nèg sa yo n viktim. Nou p ap pale l kounye a n ap vin lage chay sou do n. E pa vre? Bat pou lè sa k te pase nou tou dènyeman an la, bat pou l pa pase nou ankò. Nou wè fwa sa lè m pran nou, yon blòk m ap mare nan kou nou, m mare de pwent nou, m lage nou nan fon lanmè a. E n konnen n pa fè fo fim. E anpil nan nou, nou wè l tou. Tande nèg ti kannòt sa yo. E pa bal non m ap ba nou fwa sa yo. M ap mare de pye, de pwent nou, m mare yon kòd, yon gwo bout kòd a tout yon bout blòk ladan l, m lage nou nan fon lanmè a. Si n gen dyab n a ale. Tande. Paske n pa ka di nou mechan konsa mesye. Nou pran wout nou bloke l. Mande pou kisa. Fè pèp la pa ka fonksyone. Yo y ap bay rimè. Yo bagay resèt. Bon resèt la nou fè l pou m pa fè l mwen menm. Nou genlè bliye si resèt la e nou te kòmanse l anvan nan chanèl. Lè n bloke lari. Fè nèg machin yo ba nou kòb. Ou fè pòz. O, n ap pot kòb pou bandi. Pandan n potko janm konn fè resèt yon jou non. Wi menn. Pandan n potko janm konn fè resèt. Resèt nou n pral kòmanse lè traktè a vini l kòmanse ap kraze kay. Nou kòmanse a resèt wi. Bon m wè biznis. Biznis pa nou an nou gen nan zòn yo pa vle l mache. Kisa k pral ba nou kòb? Kisa k pou achte zam ba l pou nou? Bon n oblije antre ladan l tou. Bon nèg sa yo ki kò legal yo fè l nou menm nou pa ka fè l nou menm. Ayiti sa yo plis konn sa resèt fè ke nou. Hein? Pandan fatra sa yo kò legal, y ap fè resèt, nou menm nou pa ka fè resèt tou. Chak jou yo vin la, vin fè kaka, fè simagri, fè pèp pa ka fonksyone, di y ap mennen operasyon, di sesi, se lòt bò. An giz pou n demankle bandi, gèlè e nou k ap demankle nou. Poze cheri. E n gen pou n gen, e n gen pou n pran bagay, tande moun Kafou, nèg anba yo, poze nou cheri, n gen pou n gen bagay nan men nou, tande granmoun nan.